kòb ba l. Mande ponpye pou ou. Sa gen? Yo pa boule peyi a. Rete sou nou. Yo baz. M ap rele ponpye pou ou wi men. Pa kenbe kò nou menm. Kòman w konnen m menm? E makak. Ann ale konpè pou m mennen w ale. Kote m prale menm? Konpè pase la. Sa w la menm? Okipe pou ou. Misye ap bwè vye tenten. M ap rele ponpye pou ou m di w. Ann ale menm. Yo baz, m di w m ap rele ponpye pou ou menm. Gade. Di misye m ap rele. Ah chèt, kite m non menm. Kanpe non menm. M ap rele ponpye pou ou wi frè. Yo, ou genlè pa dwat menm. Fè yon ti kanpe la. Aprè alò pou yon bon ti eta, m a mennen w ale. Ok. Yo men ou mete m nan nif flanman la wi men. Chèt, kanpe non men. Kanpe menm, ou pa menm ko alèz menm. Genlè tou sou. Wè. Sa k nan sa la? Ou ti jèn men. E bòz w ap fimen, e boule w ap boule peyi a, yo ap di w tande men. Komès si tèlman gen benefis frè. Mwen m achte 4 bèf. M achte 4 bèf baz. A 5000 dola, mwen vann yo. A 4000 dola baz. M fè 1000 dola sou chak youn. Pa dwat pou nou. Kenbe men ann ale. Tèt mwen pa dwat men. Kenbe men ann ale. Ou mete m nan nich flanman la yi men. Yo, vini men. Gade yon 1000 goud. A monchè, sa yon 500 goud monchè. Sa 1000 goud li ye monchè. 500 goud men. Yo baz, m pa fin kwè. M pa fin kwè 500 goud non men. Yo di m sa yon 500 goud li ye men. M di w se yon 1000 goud li ye baz. Men, m di w 500 goud, w ap di 1000 goud. Ok, yon 500 goud li ye. E sa n ap fè avè l? Ban m, ou mwen, ou pa ban m ladan? Ah bon, kòm ou te ba sipò nan wout la, m ap ba ou. Ok. Se pa 50-50. 50-50. Ok, gon boutik anba menm. Bon, m al chanje lajan ladan l. M ap pran 50 dola. Kòm e 500 goud, m ap pran 50 dola pa m nan. M ap pran 500 dola pa m nan. 50. Ban m lajan menm, m al chanje anlè a, tande menm. Wè, depi anlè mwen k ap sipòte w. La, ou jwenn 500 goud, ou ale ban m 50 dola pa m nan. M al chanje lajan nan boutik la, m ap pran 50 dola pou ou menm.